l'auteur de ce grand ouvrage et qui a permis le déplacement de tous ces beaux gens cet après-midi. Je salue mon ami cousin, mon mentor, Maître Marie Mesmy Fleurant, mon ami Lionel qui vient d'arriver, professeur Higgins, on ne s'est pas connus longtemps, mais on est devenus amis très rapidement. Monsieur Charlier, Richard Lay. Je salue de manière spéciale le public ici présent. Et c'est toujours un honneur et un plaisir pour moi d'être présent ici dans ce lieu de circulation d'ambition, d'intelligence, d'énergie, de projet qu'est ce monument, notre centre culturel Marie-Louise Boisdavid de Ouanaminthe. C'est un honneur pour moi aussi de participer à ce grand événement. J'ai été invitée, j'ai accepté volontiers, très volontiers, parce que c'est justement ça un honneur pour moi. Et M. Peterson de t'accompagner ce Jodi a, prezans mwen, m ka di mwen dwe l a de mesye sa yo. Lè konfli an kòmanse sou kanal lan, mwen te jis deplase m ale paske m tande dè peyizan ke dominiken k ap fè travay pou awoze plèn Maribawou epi dominiken deside. Premyèman, prezidan Abinader fèmen fwontyè li de manyè inilateral. Dezyèmman, dominiken fè sikile yon videyo kote yo di yo pral kraze travay la, ka travay k ap fèt la. Kòm Ayisyen, kòm pitit peyizan ki konnen sa agrikilti vle di, e kòm moun ki vle toujou mete bò kote oprime yo, ki pou ede yo mennen batay la, m te deplase m ale. Men vrèman, m pa t konnen kisa batay la te ye. Sa pase mèkredi, epi m kòmanse ap tande Mèt Fafa. Epi yo envite nou nan yon emisyon nan Radyo Masak nan dimanch. Lè m rive nan emisyon, m di, m pa vrèman vin patisipe nan emisyon non, m vin ak kaye m, m vin pran nòt, paske m pral batay, m bezwen zam pou m batay. E zam pou m batay lan, se de ekspè sa yo ki rekoni ke nou genyen Wanament ki te ka ban m zam pou m batay. Depi lò, m fin patisipe nan emisyon an, mwen pran nòt, epi m gen yon mo m kenbe e anpil moun renmen di l, nou nan bon dwa nou. Kanal n ap konstwi nan rivyè Masak lan, nou nan bon dwa nou. Pèp ayisyen nan tout lejitimite l, e se mesye sa yo ki te ban m agiman lè m ap defann. M pa t konnen si te gon atik 10 nan trete de paix, d'amitié et d'arbitrage ki te di kòman pou pataj e resous idrik pataje e ki fè fwontyè yo, kòman l dwe fèt. Se yo menm, lè m ap koute yo, ki te motive m pou m di non, kanal la p ap kanpe paske nou genyen dwa pou nou fè kanal menm jan la Repiblik Dominikèn genyen 11 priz sou rivyè Masak lan, nou menm nou ta sipoze genyen dwa a menm 11 priz lan tou. Men malerezman, on est venu trop tard dans un monde trop vieux. Nou te genyen de moun, e nou toujou kontinye genyen moun sa yo, ki pa panse a nou, ki pa panse a agrikilti, ki pa panse pou yo bay tèt nou manje. Paske pou yo bay peyi an manje. Paske m aprann depi dans les années 80, te genyen yon anbasadè ameriken ki rele Ernst Sprigg, je crois, ki te di Ayiti pa bezwen fè agrikilti, e yo menm Etazini yo ka fè agrikilti pou yo ba nou manje ann Ayiti. E Leta nou yo te dakò, se sa ki fè nou rive la, paske moun, mwen menm nan laj pa m, moun ki pi piti pase m yo gen dwa pa konnen sa plèn Maribawou te ye. Mwen m te konn sa plèn Maribawou te ye paske m te gentan patisipe nan konbit nan plèn Maribawou. Bagay la tèlman bon pou Ameriken yo, popilasyon nou ogmante, la Repiblik Dominikèn an 2005 deside yo pral fè desarrollo transfronterizo, devlòpman transfwontalye, sou prezidan Hipólito Mejía. Devlòpman transfwontalye se mwayen yo pral bay tout moun, vil transfwontalyè yo, yo pral bay tout pwodiktè mwayen, sitou pwodiktè ki nan agrikilti yo. Yo egzonere yo dwa de dwàn, yo ba yo kredi, yo ba yo tout mwayen pou yo ka pwodui nan zòn sa, pou yo pwodui pou nou nan zòn fwontalyè yo. Alò, nou ka konprann, lè nou rive nan sitiyasyon sa, pou yon ti kanal ki pral awoze apeprè 3000 ekta de tè. rivyè Masak awoze près de 18 000 hectares de terre nan plèn Dajabón, an Repiblik Dominikèn, yo di nou non, nou pa genyen dwa sa. Alò, nou menm jodi a, inisyativ kanal la montre nou kisa nou ka fè e kisa nou t ap pèdi. Montre nou ke nou te genyen de reprezantan ki pa te janm nan enterè nou, ki pa la pou nou. E menm jan mo sa a se nan men mèt la m pran l pou wi, Leta sa a pa Leta nou. De Leta yo fabrike, yo prefabrike pote ba nou, pou yo toujou kenbe nou sou dominasyon, pou yo toujou kenbe nou sou titèl tout lòt peyi, ki enkli Repiblik Dominikèn. Jodi a, nou di, avèk ouvraj sa yo, pa Mèt Marie Nesmy Fleurant, ouvraj pwofesè Peterson nan, nou genyen zouti nan men nou, nou genyen chif, nou genyen done. Mwen menm m te al achte l, m te pase pran pa m nan twò ta, m pa gen tan li l vrèman, men m gen tan wè, lè m kòmanse ap feyte an dyagonal, mwen gen tan wè pwoblematik de lo, pwoblèm dlo ki genyen atravè lemond. Konfli sa a ki egziste ant nou, Ayiti e la Repiblik Dominikèn, li egziste nan plizyè peyi paske dlo kòmanse fè ra. On lòt bagay ankò, m ap di, se menm lè sa m aprann, nou te toujou konnen rivyè Masak se rivyè pa nou, se lè sa m aprann li pran nesans an Repiblik Dominikèn, e menm lò li pran nesans an Repiblik Dominikèn nan, atik 10 trete de pè, d'amitye e d'abitraj lan fè nou menm dwa ke la Repiblik Dominikèn. Men pandan n ap jwi dwa sa a, e nou konnen pa la swit ke nou genyen de gran afliyan, se rivyè Kapoti e rivyè Jan Denan ki vin alimante debi, ki vin ogmante debi rivyè Masak. Men pandan n ap pale de pwoblematik de lo an, pwofesè Peterson touche kesyon de lanviwònman tou. Se vre n ap goumen pou dlo a, se vre nou gen dwa pou dlo a, men yon lòt bagay fò nou korije kaye nou tou. Paske se pa ke tout bagay woz lòt bò a, men yo menm, anviwònman yo pa osi degrade, deteryore tankou pa nou an. Alò, pandan n ap di kanal la p ap kanpe, pandan n ap di nou genyen dwa a dlo rivyè Masak la, fòk nou travay pou genyen dlo nan rivyè Masak, kòm dan le tan. Paske nou konnen avèk fenomèn debwazman ki genyen an Ayiti an, basen vèsan nou yo debwaze e nou pa genyen sifizaman dlo ki rive vrèman nan rivyè Masak. Pou nou jwenn plis dlo, pou plizoumwen atenye konfli an, fòk nou genyen de travay ke nou ap fè an amon. Fòk nou sispann debwaze. Fòk nou pran konsyans tou ke nan eta nou rive la, nou genyen dè aksyon ke nou dwe al poze an amon. Elèv lekòl yo, pwofesè lekòl yo, nou gentan konprann, pou mwen menm ki fon tan nan ministè anviwònman, mwen konprann ke politik ONG yo genyen pou yo rebwaze Ayiti an, se pa sa k ap rive fè nou rebwaze. Se nou chak ki pou pran konsyans. Lekòl yo, timoun yo, paske bay moun kòb pou y al plante pyebwa, ou konn kisa sa kreye? Lè w rive, moun yo nan nesesite, ou ba yo kòb pou yo plante pyebwa, yo toujou atann ke yo ka jwenn kòb pou yo plante pyebwa. Pyebwa sa yo, yo plante yo, men yo pa gen gran enterè nan yo, yo plis gen enterè pou pyebwa sa a ta mouri olye pou l grandi, paske yo bezwen plante plis pyebwa. Men nou dwe monte nan mòn yo pou n al sansibilize moun yo, pou nou pale avèk yo, fè yo konprann enpòtans anviwònman, enpòtans pyebwa genyen pou nou nan anviwònman. Si vre, n ap mennen yon batay, se vre, gen anpil moun ki te antre nan batay kanal lan pa emosyon, pa efori, e pou te bay yon repons. Men objektif final la, pou nou ranpòte vrèman laviktwa, fòk gen ase dlo pou ki awoze plèn Maribawou. Pou nou jwenn kantite dlo sa a, nou genyen efò pa nou pou nou fè nan mòn yo, pou nou jwenn plis dlo pou nou ogmante debi an nan rivyè Masak. Ebyen, pou fini, m ap di bon, nou gen anpil travay ki pou fèt toujou, paske jan pwofesè Yves Gaines pale la, devwa de memwa lan pa fèt an Ayiti. Mwen menm, sa pa gen lontan ke m kòmanse byen konprann kisa ki te masak Bouto a. M toujou konnen yo di gen anpil moun ki te kite, ke pa egzanp, granmè m bò kote manman m te kite Repiblik Dominikèn timoun nan kouri pou masak Bouto. M pa t konprann sa l te ye. Fòk nou konnen istwa nou. Fòk nou konnen istwa nou avèk pèp dominiken an tou, pou nou konnen nan yon fiti, pou le moman prezan menm, kòman nou dwe konpòte nou avèk yo. Se vre, nan moman sa a, paske gen bagay yo pa t konte sou li, yo pa t konte sou egzanp ke nou genyen, malgre ke n ap deteryore, n ap pèdi valè yo de jou an jou, men gon bagay ki toujou rete nan nou. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Kristòf, nou se pitit Kapwa Lamò, nou gen san an k ap koule nan venn nou. E tout moun ki te panse ke yo te fòmate lespri nou, pou yo te fè nou bliye sa nou ye, pou yo te fè nou bliye sa nou vo, nou pwouve la a ke nou pa bliye chemen ki te trase pou nou an. Alò, fò nou rete sou chemen sa a. Fòk nou pwofite. Se yon opòtinite. Se yon okazyon ke nou pa dwe rate pou nou pwofite ansanm, paske nou pwouve deja, ansanm nou ka fè anpil bagay. Ann pwofite de moman sa a ke n ap viv la. Paske m pa kwè anyen fèt pa aza. Poukisa m pa kwè se pandan mwa septanm lan, mesye Mèt Peterson deside ekri liv sa a? Non, liv lan t ap ekri paske li t ap prepare sa n ap viv jounen jodi a. Alò, jan tou de entèvenan yo di l avan nou rive la, avan mwen menm mwen te pale, liv sa a se yon liv ke nou dwe li. Se yon liv ke nou dwe li pandan nou gen yon ti papye bò kote nou pou n ap pran nòt, pou nou ap retire de sekans enpòtan, paske nou tout gen vwa, nou tout dwe pale. Si n pa pale, se nan pa pale. Nou, gen yon bagay yo di w nan peyi sa a kounye a, majorité silencieuse. Lè nou nan peyi n ap viv, nan sitiyasyon n ap viv, nan eta n ap viv la, nan sitiyasyon yo kenbe nou la, pa sipoze genyen majorité silencieuse. Tout moun dwe ap pale, men tout moun nou dwe mete nou ansanm pou nou genyen yon sèl objektif, ki se objektif peyi, ki se objektif pou nou releve Ayiti nan sa l ye la, pou nou fè l Wanament. Fòk nou kòmanse la a, Wanament moun Wanament, frè m, sè m yo, nou dwe fè l ansanm. Nou dwe kòmanse ansanm. M konnen gen bagay ki ka divize nou. M konnen gen bagay nou pa antann nou sou li pou yon rezon ou pou yon lòt. Men dabò, nou dwe mete Wanament avan epi Ayiti avan tout bagay nèt. Paske lè Ayiti sou ray chanjman devlòpman dirab la, se fyète nou tout ke li pral ye. Se nou tout lè n ap mache, kote n pase, nou pral di. Kounye a, sèl fyète nou genyen, se dans le passé nou gen fyète pou nou pale de Desalin, pou nou pale de zansèt meritan nou yo. Men kounye a, fòk nou fè l pou nou kite pou jenerasyon k ap vini an, pou tout moun ki nan sal la, grann pati, majè pati nan moun ki nan sal yo la, nan sal lan la a, vin tounen yon militan, vin tounen yon patriyòt, yon konbatan ki vle goumen pou lòt Ayiti an. Chak moun ap fè nan nivo pa l. Gen moun se rechèch syantifik l ap fè, tankou mesye yo, pou bay nou done pou nou pale. Gen moun se aksyon y ap poze. Gen moun se sansibilize y ap sansibilize. Men nou chak genyen kòm devwa pou nou mete nou disponib, pou nou fè depasman de swa, pou nou mete peyi nou, enterè siperyè nasyon an avan nenpòt bagay. Mwen pral kite nou la avèk Mèt Peterson ki pral ban nou plis an detay sa ki genyen sou liv lan. Men liv la, se yon liv, mwen kwè, paske m te kòmanse li l, k ap ede nou e k ap fè nou, lè nou fin li l, nou yon lòt Ayisyen. Nou wè tèt nou yon lòt jan pa rapò a la République dominicaine. Nou wè rivyè Masak la yon lòt jan. Nou wè rivyè Masak la kòm yon resous, kòm yon, byen ke gen souvni nan rivyè Masak ki gen move souvni, ki pa fè nou byen kòm Ayisyen. Men se sa a menm ki pral fwete ògèy nou, ki di nou pa dwe ret kote nou ye la, nou pa dwe ret nan malabou nou ye la, fòk nou leve kanpe pou ansanm nou konstwi nouvèl Ayiti an. Mèsi. KPK, kanal yo k ap chante. Li pa kanal la ankò non, se kanal yo, paske kanal se senbòl li ye. Tout kote nou genyen pou touche, tout plè nou genyen pou nou panse, pou nou refè lòt Ayiti an, n ap ba yo non kanal kòm senbòl. Kanal sa yo fò n konstwi yo pou lòt Ayiti.